Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Ebyen jodi a m rantre lakay nou avèk yon videyo ke anpil nan nou t ap tann, sitou pou nou menm ki te genyen pou nou vwayaje, pou nou te rantre vè Brezil. Men malerezman, akoz de kowonaviris la, nou pa t arive rantre. Donk enfòmasyon sa se pou nou li ye, nou prale li yo ansanm avèk atansyon pou nou kapab konprann byen pawòl yo. L'ambassade du Brésil en Haïti, Attention importante. Extension des visas humanitaires et regroupement familial. L'ambassade du Brésil à Port-au-Prince informe que les citoyens haïtiens titulaires d'un visa humanitaire ou de regroupement familial délivré entre le 1er janvier 2020 et le 31 mars 2020 pourront voyager et entrer au Brésil jusqu'au 31 décembre 2020. Mwen espere nou tout konprann. La mesure est seulement valable pour les titulaires de visa délivrés entre le 1er janvier et le 31 mars. Ebyen, mezi sa li konsène moun ki te jwenn viza le premye janvye 2020 jiska 31 mas 2020, dont la validité initiale de 90 jours a été prolongée jusqu'au 31 décembre 2020. Les titulaires des visas susmentionnés n'ont pas besoin de se rendre à la section consulaire de l'ambassade ou au centre de demande de visa, centre de demande de visa du Brésil, BEVAC, géré par l'Organisation mondiale pour les migrations, OIM, pour une mesure. Donk, anpil nan nou ki te gentan achte biyè pou n vwayaje, enfòmasyon sa vrèman se pou nou. Ou menm, otomatikman m ap pale avè w la, tou rantre, ouvè paspò la, gade kilè yo te ba w viza pou gade si ou pa anndan dat sa. Si w anndan dat sa, otomatikman se chèche kontakte yon ajans de vwayaj ou menm pou kapab make vwayaj ou pou w vwayaje san pwoblèm. Ok. Ebyen n ap li l an kreyòl, nou konnen otomatikman fò nou li l an de lang, sa se nan peyi nou se de lang moun yo tande, se de lang yo pale, nou blije li l an fransè e an kreyòl. Estansyon viza imanitè ak reyinyon fanmi yo. Anbasad Brezil nan Pòtoprens enfòme ke sitwayen ayisyen ki gen viza imanitè ak reyinyon fanmi, sòti premye janvye jiska 31 mas 2020, yo pral kapab vwayaje ak antre nan Brezil jiska 31 desanm 2020 avèk viza sa. Èske nou tande? Ou menm ki te gen yon viza nan men w depi premye janvye 2020, e jiska 31 mas 2020, ou pa t kapab vwayaje akoz kowonaviris la, ou te gentan achte pasaj ou, men akoz kowonaviris la pa t gen avyon k te vole, sitou nou menm Ayisyen yo toujou vwayaje nan Copa Airlines, Copa Airlines pa t vole, donk nou te oblije rete sou standby n ap tann. Ebyen, yo sòti nòt sa pou nou, pou nou kapab benefisye viza a, pou nou pa pèdi viza a. Mezi a valab sèlman pou moun ki gen viza, ki te jwenn viza ant premye ak 31 mas 2020, kote viza sa yo te valid pou sèlman 90 jou, 90 jou ki te se 3 mwa, ebyen viza sa yo te gen otomatikman ou te sipoze vwayaje Ayiti anvan 3 mwa. Konprann mwen? Donk yo oblije pwolonje viza sa yo otomatikman jiska 31 desanm 2020. Pou ki rezon? Se akoz de kowonaviris la. Moun ki te gen viza nan dat ke nou di yo pa bezwen ale nan sant e seksyon konsil nan anbasad la oswa nan sant aplikasyon. Fò nou byen tande. Yo di moun ki te gen viza nan dat sa yo, yo pa bezwen ale nan anbasad la. Se ke moun sa yo otomatikman yo viza yo aktive. Nou te kapab pran yon ti, fè yon ti rektifikasyon, sitou pou yon moun ki te jwenn viza omwen nan. desanm, pa vre? Nan desanm, moun nan gen dwa potko gen mwayen, l potko make biyè, epi nan moman l vin make biyè, se an janvye oubyen fevriye l make biyè, epi akoz sa l pa vole. Ebyen moun sa, yo pa pale pou nou, men otomatikman ou menm, ou kapab pase nan konsil la pou kapab wè kisa y ap di w, paske yo pa pale pou ou nan videyo sa, nan nòt sa ki sòti a, yo pa pale pou ou. Donk se pou moun ki sèlman ki te jwenn viza an janvye e a mwad mas yo pale pou yo. Moun sa kapab vwayaje sou viza l san pwoblèm otomatikman depi l gen paspò a avèk viza sou li, li kapab vwayaje depi li ranpli tout fòmalite yo mande yo. Ok. Viza Brezil Viza Brezil Application Center ki opere pa Òganizasyon Mondyal pou Migrasyon OIM pou nenpòt ki mezi. Ebyen ou menm ki jan m di w la ki gen viza sa nan men w otomatikman ou kapab rantre an kontak avèk yon ajans pou kapab make biyè w, pou kapab make biyè w, pou kapab rantre Brezil anvan 31 desanm 2020. Pa bliye, nou konnen nan moman Ayiti, Copa Airlines gen pou yo vole jiska mwa novanm. Ebyen, jiska mwa novanm, yo kapab vole, yo kapab vole paske se pa yon dat yo ki ofisyèl dirèkteman yo di y ap vole. Konprann, kapab gen iregilarite, kapab gen de difikilte, yo pa ka vole. Ou menm ki gen viza sa nan men w, pou evite kòmsi pou pa pèdi l, kisa w dwe fè? Ou sipoze ta rantre an kontak avèk konsil Repiblik Dominikèn pou wè kòman w kapab retire yon viza. Le moman w retire viza, ou kapab ranpli tout fòmalite w epi ou pase pa Sendomeng pou kapab rantre Brezil. Donk, si ta gen yon bagay ki vin fèt oubyen ta gen yon nòt ki sòti, ou menm pou ou pa sibi te nòt sa. Donk, ou menm, ou menm ki genyen pou rantre Brezil, se jan w wè m di w la, nòt sa se pou ou li ye, ou menm ki te jwenn viza ant pati de janvye jiska 31 mas 2020, ebyen videyo sa se pou ou, ou kapab toujou pataje l, kòmante, pataje l avèk yon zanmi w konnen ki te gen pou l rantre Brezil, pou li kapab enfòme l ke li kapab rantre san pwoblèm. Donk, paske te gen anpil moun ki t ap bay tèt yo pwoblèm, yo di w viza yo espire, yo poko konn sa y ap fè. Donk, yo vini avèk solisyon an pou nou. Solisyon an, viza yo aktive otomatikman, nou kapab vwayaje san pwoblèm. Ou menm ki gen viza sa, ou menm ki genyen paspò valab nan men w, ebyen pa pèdi tan, wè si w kapab make sure pou w kapab rantre Brezil nan yon ti tan ki pa twò long. Ebyen, se t on plezi pou m t avè w, pou m te kapab pote enfòmasyon sa yo pou nou. N ap wè trè byento nan yon lòt videyo. M ap di w pa neglije pataje videyo a bay zanmi w, pa neglije like li pou nou ka pou travay la kapab avanse. Se yon t on plezi pou m te avè nou, n ap wè nan yon lòt videyo pi devan. Babay, a la pwochèn.